Wesley on the beat. Wesley on the beat. Wesley on the beat. Wesley on the beat. Lòlò, Tatiana, ou sonje m t ap pale de gason an di yo pral pran la vre? Wi. Ok, m gen yon bòs ki rele m la, mesye se ansanm avèk yon dil pase dil yo, misye gen yon dil k ap vini la jis l ap gen panse pase ansanm avèk mwen epi n ap blow misye. M te apèn rele yon patnè m la, m avèk misye nou fè tout tan nou ansanm. E nou, bon nou menm te nan prizon ansanm jis misye. Men bòs la pa koupe nan tout moun non. Non, pa bezwen pè paske misye se ansyen, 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 ansyen nèg mwen. Sa fè m te rele misye, nenpòt ti bri ki nou tande la konnen se misye k ap vin kote m paske. E bòs la, kòman moun nan rele? Misye rele nèg lari a. Misye se. Nèg lari a bòs la, an si e nèg lari a bòs la mèt konnen di sa pou mwen. Wi ok dakò paske misye se bon jan, bon jan nèg mwen. E se nèg, se tout pa ke nou gen ansanm avèk nou, li la deja nan men nou. Di la se pou mwen ap ye. Wi ok dakò. E kilè mesye ap vini? Talè konsa l ap vini la. Wesley on the beat. Bezwen travay sa rapid, mesye, lè nou gade bòs la, se kòb ki manke se bon bòs la. Kòb pa ka ban nou pwoblèm. Bezwen travay sa rapid, mesye. Nan semèn nan la, m gen pou met biznis mwen la rapid. Kòb pa ka ban nou pwoblèm. Dyesèl. Gen move danje nan zòn nan. Kenbe bèl zam nan men nou. Sa se, e la yo pou banm travay la rapid menm. Ya, nèg yo ap baw travay la rapid wi. Ya mwen mèt yo kòb la ya. Se ou konnen se ou k banm nèg yo. M bezwen travay la rapid. Paske m gon biznis kap sot lòt bò. Nan semèn nan la m bezwen travay la. Non, e sak fè tou ba yo moso nan lajan. Bon, konn ba yo moso nan lajan. Lè yo fin travay la pou m ba yo. Lajan m deyò. Ban m sèvis mesye. Jan nou konnen. Ebyen, travay. Woy, vin ak mòtye, vin ak mòtye. Jodi a gen kòb, gen kòb. Gen kòb, e kòb ki te manke nan travay la, gen kòb jodi a. Pou nou vin ak travay sa, gen kòb, gen kòb. Men moun yo kole kole, pou nou patwon an la, nou pa vle pwoblèm. Patwon sa depi mete moun travay, travay li pa fè, ou konnen li mechan. Non, m panse pa t gen kòb monchè. Sa konn sa pi kòb. Ok, pa gen pwoblèm. Kilè w ap tounen vin wè travay la ankò? Lè w tounen ankò, m ap fache nou de w ap kontan. Mwen ta swete sa. Bon, sa m te moun frape, li genlè se nèg lari a ki rive. Ah, genlè se pa t menm nèg lari a. Al gade pou mwen. Hey. De men anlè, de men anlè. Tout moun sa, bòs la. Oh, atan la se ti nèg lari a, se nèg mwen, mwen kite l antre, kite l pase. Ah, ok. Misye se Kems, se bòs mwen misye. Sa k ap bay la bòs la? Anfòm wi. Kòman sa ye frè m? Nèg la bòs la. Ou la gon nèg nèt bòs la. Mwen chita, chita menm. Pa dat nou apèl. Frè m, chita. A men depi avan yè mwen wè w fè m, ou ban m apèl menm. M ka apèl ou lontan menm mwen wè w pa janm rele m ye, yo tounen rele m ankò la menm. Mwen te gen kontwòl ou wi bòs la. Bon monchè men sa l ye. Chita non, chita. Ou ba yo mwen chita ka sa la, misye se kè m. Ou tande? E misye konnen si l trayi m tou, li deja konnen se lanmò l, li konn sa deja. Men sa l ye zanmi m, m rele w jis, se pou yon misyon, yon dil ki gen pral fè m patnè m. Sa vle di m gen yon patnè m ki apèn rele m la, misye, se mwen menm ki pou pase dil pou, pase dil pou misye, men misye l ap, dil la pral tonbe nan je w la menm. So, m vle blo miche nan dil sa, ou wè sa m di w la? Sa fè m bezwen, m di konsa, ou konnen m te pèdi nimewo w. M di konsa, fòk mwen, fòk ou wè se sou Facebook m t al tcheke w bagay sa yo, m di konsa, fòk mwen tcheke w menm, jis pou nan kòman m te ka pran dil la patnè. Depi w wè se dil patwon, depi afè dil se sa mwen, depi nan prizon m te di w sa, avan w te soti, konn se nan bras sa m toujou ye, mwen nèg lari a m ye, sa fè w rele m nèg lari. Mwen nèg lari men depi w te afè de dil se sa m chèche patnè m, se sa m chèche e se nèg ki fè krim ye, depi afè krim de lajan, de dil se nan la m prezan, si w konn depi m nan prizon e konsa m te konn ye andedan an, konn kòman m konn tout tout toujou ap voye m al fè tout ti djòb sa yo, djòb sa yo se djòb mwen, e bagay dil e tou tout a rele w rele m nan la tout bagay gentan regle sa e pou ou li ye menn. Ak kisa w panse patnè la, dil la, dil la deja nan men nou wi. M wè sa li gentan nan men nou wi. La nan men nou. Tout ti blo, e blo, ah, pou antre nan baz la, depi baz la, e baz, depi baz patwon m ye, misye depi andedan e patwon m. Depi andedan e patwon m, e patwon m tout jan, tout jan, atak a lamò. Lanmò a vini m pran, depi wè dil la, depi wè pa dil la, lanmò vini pran, vivan vini, e sa k fè y ap toujou di nou kapra lamò. Nou an nèg lari a nou ye. Men nou pa fè trayisyon non. Trayisyon, nou pa. Ou konnen depi ou trayisyon nèg la, ou lamò. Li pa di w deja e kè l ye. E trayi la mouri la. Ou pa gen, ou depi ou antre ou pa ka soti. Depi ou trayi ou so ou mouri, pa nan soti ankò. Ou gen jwè la, ou gen jwè. Monchè ou konnen e sa l ye. E ta wè katana sou sa wi. E sa l ye. Epi jwenn nèg lari a la, mwen ki nan sou bòs wi, mwen ti bòs sa a, mwen ka viv wi. Mwen ka fè bras wi. Non, mèt poze w, gars pa gen bagay nan men nou. Kòman fè yon ti bo, kòman fè yon jwè sa menm? Sa byen jwe, karaktè, gen tèl gen tan di wi. Se dil la li ye papa. Patwon gentan konn kiyès li ye. Kòm di sa deja, misye se kè m, ansyen zanmi m. Money 4 anpi. Pi cool! Gade lò! Pa pale m de zam. Peyi m poko prè pou sa, pa pale m de dwòg. Peyi m poko prè pou sa, pa pale m de dilè. Peyi m poko prè pou sa, sispann fè dram nan tout blòk, detwi vi nenpòt ki lè. Pa pale m de zam. Peyi m poko prè pou sa, pa pale m de dwòg. Peyi m poko prè pou sa, pa pale m de dilè. Peyi m poko prè pou sa, sispann fè dram nan tout blòk, detwi vi nenpòt ki lè. Konplis, lidè yo konplis. Konplis, palmantè yo konplis. Konplis, boujwa yo konplis. Konplis, tout peyi a konplis. Konplis, lidè yo konplis. Konplis, palmantè yo konplis. Konplis, boujwa yo konplis. Konplis, tout peyi a konplis. Se vre n ap viv nan mond kònèy. Reyalite nèg ki makandal. Nan plas kabann fè pri sèkèy. Se pa ti klan, se pa ti skandal. Izo rele m pou m al Matisan. M fè l konnen ke m poko brav. DCPJ panse m nan klan. Poutan m pa ka fè kadav. Lavi miyò pase byen. Si w pa renmen l se pa grav. Gen moun ki sòti pi lwen. Si w wè l rive se pou brav. M pa gen plan. Shit man! Sa k ap pase m konsa? Tout demen m tonbe nan kòm. Menm zam mwen pèdi. Menm zam mwen pèdi la. Bon, yon sèl zanmi m gen ki rele Mania la. Li te ka ban m yon zam la. Sèl ki te ka ede m nan ka sa la. Bon, kòman se te ka ban m kou la, li t ap fè m byen. Kòman se te ban m kou, li t ap fè m byen, paske m pa kanpe sou mwen ye la non. Shit. M pa konn kisa m ta fè, kòman se ta ban m kou. Dyesèl, Di mwen prèske rive la wi men. Konnen nou de sèl la m pap ka mete nou, pap ka mete nou nan konba sa nou de a. M ap bezwen ranfò. Ebyen, Malia, e zanmi nou te t ap pale m de li? Non, misye la, misye di nenpòt bagay. Ebyen, sa k ap pase? Rele misye. Èske se moun Pòtoprens li ye? Wi, yon moun Pòtoprens li ye, bòs. Rele misye pou mwen. Zanmi, ou konprann? Depi jodi a menm n ap bay nan misye. Mete mwen bay la pou bay? Mwen bay misye bay. M konnen misye p ap trayi m. Sa! Wesley on the beat. Nou ba ou. W ap mache avè sa. Ou trayisyone nou. Sa ap pran. Ay, jodi. Ay, ay, kè moun bòs la. Ay, kè moun bòs la. Ha. Yon ti cheri, doudou. Kè lontan m pa manyen bagay sa, ti bo bòs la. Sèl ou te ka fè manyen bòs la. Gade bòs mesye. Kote ou pa t ap lage men. Sa ye, nou konnen ou pa t ap lage bòs. Ou konn depi nan prizon ou pa janm lage men. Ou toujou la avè m. Ou rele m la jodi a, ou ban m ti travay. Men m pa t nan anyen anba nan savann nan non men. Sa fè, jan w wè m di la men. Nan jou la pa fè. E m mete kwè Katana Brelo. Kenpòt sa gen Katana Brelo. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Depi se dil patwon, se sa l ye men la. Aprè m pase nan gran ravin men. Nèg la pa pran mwen ap piti ap ban m presyon men. M pa t gen anyen sou mwen, m pa t gen pyès anyen sou mwen. Mwen sa, si m te gen ti cheri sa la menm. E se mwen ki konnen sa m t ap fè anba ravin patnè. M pa t konnen bòs la. Ou rele m, ou te lè ou rele m nan, piti bagay la te gentan pase men. Ok dakò, so, Mwen m pral fè yon sòti talè konsa la. Foure lari a, lari a ye. Ti cheri sa w ban m la a bòs la. Se sa k gen m ap rele w. A pa rele sa, m ap tann apèl ou, m ap tann apèl ou bòs la. M ap tann apèl ou menm. Mwen bon bòs la. Misye an pa konprann anyen? Wi. Ok, pa gen pwoblèm non. Chèf, nan telefòn m ap sonnen. Oh my God. Mesye pa peye pa gen pwoblèm. Alo Blòki, sa k gen la? Ou konn kote m te esplike w la, vin, w ap pran ti machin gri devan an, epi ou mèt pran ti mache, lè w rive la ou mèt rele m. M ap rive sou ou. Ya. Èske w konnen misye byen? Wi, m konnen byen. Ebyen, n ap tann li. Konn isit la, m pa sèvi avèk moun ki trèt. Non, misye pa trèt. Isit la se trayi la, mouri la. Ya. E mwen m pa jwe ak moun. Nenpòt moun ki fè erè, kote w fè erè a, la w ap tou rete. Non, bòs la, m konnen misye trè byen. M ta swete sa. Dakò. Ok, ou mèt tann mwen la, m ap sòti chèche w kounya la, m ap rive.